Bonswa guys, bonjou, bonswa tout moun ki pral gade videyo sa, m salye nou nan non Jezi. Donk jodi an, m vrèman kontan pou m vin fon ti pale de sijè sa, epi m rete kwè vrèman gen anpil moun ki kapab kòmsi yon ti jan confuse egzakteman de kisa nou pral pale, men sijè a la, nou pral vin avè li talè konsa. Alright? Well, sijè ke nou vle fon ti pale de li jodi an, se sou Sentespri. Donk, nou gon yon kesyon ke nou ap kòmanse avèk li, e ki pral fasilite nou fon ti pale de Sentespri a. Èske pale an lang se pi gwo prèv ki ka pwouve ke ou ranpli avèk Sentespri a? Èske pale an lang se pi gwo prèv ki pwouve ke ou ranpli avèk Sentespri a? Pale an lang se pa pi gwo prèv ki ka pwouve ke ou ranpli avèk Sentespri a. Donk kapasite pou pale an lang, kapasite pou geri moun ki malad, kapasite pou chase demon, dyab rasyal, e pou fè yon ansanm de bagay pou pwofetize, se pa sèlman prèv ki ka pwouve ke w ranpli avèk Sentespri a. Donk, youn nan prèv, pi gwo prèv ki ka pwouve ke w ranpli avèk Sentespri a, se lè ke kòmsi ou genyen don Sentespri a ki ap viv lakay ou. Donk, se pa sèlman kòmsi don Sentespri an ki ap viv lakay ou, men se fwi Sentespri a. Se fwi Sentespri a ke m te vle rektifye pou nou. Donk, se pa don sèlman, men se fwi Sentespri a ki ap viv nan ou. Donk, ou ka fake don ke ou genyen an, men ou pa kapab fake fwi Sentespri a. Paske, pa egzanp, yon pye sitwon ka sanble avèk yon pye zoranj. Men, otomatikman, pye fwi sa bay fwi, donk w ap ka idantifye èske se sitwon oubyen èske se zoranj. Donk, se youn nan prèv ki ka pwouve ke yon moun ranpli avèk Sentespri an, se lè ke ou wè fwi Sentespri an ap viv anndan moun sa. Donk, paske nan Matye 7 vèsè 22, 23, li pale de sa. E jodi an, nou gen chans pou nou osi pataje ansanm avèk ou fwi Sentespri an yo. Donk, nan fwi Sentespri yo, nou genyen lanmou, donk ou wè lakay moun sa l gen renmen, nou genyen lajwa, donk menm ke moun nan nan yon moman ki difisil nan tristès, men kè li toujou kontan akoz fwi Sentespri an, Lespri Sen an, Lespri Bondye ap viv nan moun sa. Li gen kapasite pou l pataje kè kontan sa a. Donk nou genyen bonte, moun sa a li gen bonte lakay li, li renmen pataje, konprann? Nou genyen sa yo rele kapasite pou soufri, kapasite pou soufri. Donk Bondye ba ou sa a. Sa se fwi Sentespri an. Nou genyen sajès. Nou genyen sajès, oubyen te ka di jantiyès. E nou genyen kapasite pou kontwole tèt ou. Nou genyen lafwa. Donk sa yo se yon ansanm de fwi ke Bondye mete anndan lakay nou, k ap viv lakay nou, nan kè nou. Donk, nou pa bezwen ap pwouve tèt nou, men lòt moun ka wè fwi sa yo lakay nou. Donk, nou kòmsi nou konsidere tèt nou kòm yon pyebwa, menm jan l di nan Sòm premye. Donk, lè Bondye akonpanye ou, donk, lè w pa swiv tras mechan yo, ou tankou yon pyebwa ki plante bò rivyè, donk, ki ap pote fwi sa yo. Donk, fwi sa yo, y ap viv nan ou. Donk, ou genyen sajès, ou gen lanmou, ou gen lafwa, ou gen kapasite pou simonte moman difisil. Donk, sa yo se fwi de Lespri a. M swete, donk, videyo sa a, nou te pran ti tan pou nou tande l, epi nou, e m priye ke Bondye reveye fwi Sentespri an lakay ou. Donk, pou yo kapab manifeste lakay ou. Donk, nou kapab rive idantifye fo pwofèt yo. Donk, ki Bib lan pale de sa nan dènye jou yo pral gen anpil fo pwofèt. Donk, n ap wè yon ansanm de moun k ap manifeste, k ap pwofetize. Men lè w gade lakay moun sa, li pa genyen fwi. Sentespri an k ap viv nan li, donk nou ka byen rapidman idantifye ke moun sa, li pa genyen, donk li pa li pa vrèman pwofetize vre, li pa vrèman gen Sentespri an k ap viv lakay li. Donk se yon ansanm de don ke l genyen, li just ap itilize yo. Donk, men lè ke se fwi Sentespri an ki lakay ou, tout moun ap wè l lakay ou. W ap wè moun sa a gen lanmou, li gen kapasite pou l renmen lòt moun, li janti, epi li prè pou l ede, li prè donk pou l soutni lòt moun, frè ak sè ki bò kote l. M swete ke ou pran ti tan pou tande videyo sa a, pataje l a yon lòt zanmi w, donk ki ta renmen konprann sijè sa a, donk ki p ap rive nan yon faz kòmsi yo confuse, yo pa vrèman konprann donk ki sa Sentespri a ye egzakteman. M swete Bondye beni w, m swete Bondye kontinye miltipliye gras li lakay ou. Se te frè w Wesley ki te pase wè w jodi an. Bye bye, next time.